Te pase w? M pa jwenn non. Sa w pa jwenn nan? M pa jwenn sik, m pa jwenn kafe. Ou konn ti machann anba sa yo toutan. Epi ti mamit sik la, m tande l moute tou wi la, m pa konnen, m pa jwenn. Monchè, depi w voye timoun kounya, yo pase nan bal, yo pase lòt kote, monchè. Yo pa t al nan bal non, pè. Non, monchè. Non, non. Non, monchè. Konpè w fè m fè twòp tan. Non, monchè. Konpè, ou pa bezwen kriye. Non, monchè. E jwenn nou pa jwenn li. Konpè, konpè, nou fè twòp tan la, konpè. Non, monchè. Si nou te jwenn li, konpè, m ale, m ale, m ale. M ale. Silvouplè pou mwen. Wè, m pa di m p ap entèdi w vin la, vin la, non. Ti gason e zanmi w li ye, mwen menm e granmoun zòn nan m ye tou, gen defwa m bezwen sèvis ou m rele w m mande w li. E ou k fè ti nèg la achte kafe a? Oh, bon m al avè l m akonpanye l. Bon men nou nan telefòn la, n ap pale nan telefòn, pa vre? N ap pale nan telefòn, sa vle di m annik di l al achte bagay la pou mwen kòmsi li gon kòlè, l fè m wè lè l fè kòlè a. M pa fè kòlè non mwen, non nou pa maledve non pè a. Pè a m pa maledve non. Wè, m gon bagay pou m te di w, m pa fout di w li, wè, ou gen pou ret Ayiti pou manje fatra. Oh poukisa, nan ki fason di m sa pa a? Pè a. Mwen menm m di w gen pou ret Ayiti manje fatra. M di w, m di w sa. Mwen apèl telefòn sa. Mwen tounen boule, m pa vin aksepte w nan gong la. Non, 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 Ayiti la mwen. Kote mwen, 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 m bay sonje, m bay sonje bèt sa, mwen, mwen kòmanse bouke avè w. M pa fout vin aksepte w fout nan gong, nan, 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 nan gong la, non. Chak swa nan ba al chanje bèt mwen, m bouke a bagay sa yo mwen. Ou pa fout al chanje bèt, w ap fout di m sa w ap fout fè pou, w ap fout di m sa w ap fè pou manje, w ap fout di m, w ap fout di m sa w ap fè. M pa fache, m pa fache, m pa dwa pale avè l pou l ap fè m repons. Kòman m ap pale avè l pou l ap fè m repons la? Kòman m ap pale avè l pou l ap fè m repons la? Bay konpè a poutèt yon ti gout kafe. Monchè o, epi m grangou vre, m swaf kafe a. Ti nonm nan voye l lay nan vakabòn. Poutèt yon ti kafe, m fè gwo kò l. Monchè w ka kriye, kou pa bon. Wa ban m koupe apèl la, lè te genyen pa bon. M pa rele m ankò. Wi, sa k cho, sa k cho? Sa k cho? Yeah, nèg poze nan vil la an sou. Ah, nèg poze nan vil la an sou. Monchè, m mande dan. Ah, m bezwen pale pou kò. Monchè o, m ap pale de afè peyi a m ap kite a. Min kote w la, min kote w la, eskiz m vin mande. M ap demisyone nan peyi a. M konn ki moun ou ye. M konn ou se yon nèg ki trè respektye. M vin mande w eskiz. Ok, ok. Ou konnen, ay timoun yo, ou konnen kounye a frè mwen, ou konn kòman yo ye. Ay, wè. M poze nan vil la an solo men, ou wè sa m jwenn la men. Misye ap byen pase pi nou atè a nèg. Ou konn tande byen pase zo. Monchè, li gon zanmi, li toujou ap pale, m pa konn kiyès li ye. M pa konn si se kèk gong, si se kèk zanmi pou mete l nan gou. Lòt ti nèg la, m pa tèlman fè l konfyans non, men l pa yon move timoun. Ou konprann? Men ann fè yon kalkil pou nou wè paske m pa ka kite misye dèyè non. Si m kite misye dèyè, l ap deraye wi. Monchè n ap ale avè misye. N ap depeyize kite peyi. Nou tout, nou toule twa n ap ale. N ap demisyone kite Ayiti. Ayiti pa bon twòp. Enben monchè konpè m nan m pa gen anyen. M pa gen anyen la. Lakay ou m t ale m te fache. Monchè, on kout kouto m pran pou kafe a. M pa kache w. A konpè. Enben konpè. Pa gen pwoblèm. M pral gade sa. Pa gen pwoblèm. Ban m fon ti pis ti deyò a, epi a gen bon ti van. Ay men ou dyaspora ou se gran nèg. Ou pa ka fè menm bagay sèlman anndan. Pale sou bagay yo, bon pwojè wi. Ok, konpè. N ap kite Ayiti. Ok, n ap depeyize kite. Gade, gade. Ok, konpè, ok. Mwen avè w. Ya. M leve l mete sou yon blòk. Gade, mwen avè w ki pale. Ok, konpè. Kote m ap mache don ti sinyal. On ti, on Digicel moute plan 18 ka. On ti mesaj m bezwen li paske Manodji te di l ap ban m bri jodi a m pa ka jwenn li. Mwen m fucking peyi Ayiti sa. Jodi a w ap wè sa m ap di pa m. Mwen m pa nan bagay sa pa m renmen si m ka nan chanje bèt men mwen di m achte telefòn nan men on ti sinyal. Plan moute 18 ka. Mwen m pap ka viv nan pwoblèm Ayiti sa, mwen m pap ka ladan l baz paske ban m al tcheke pa m lòt bò a paske jodi a mwen m èvè jodi a. M pa jwenn misye non men. Ayiti sa son pwoblèm men. Ya si m te jwenn misye la men, m tap si sèlman pale a misye, misye tap fout papa l règ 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 sa pou l te fè l la men. Papa a ta gade, yon kalvè l tap monte. Jan w pral wè sa m pral fè. Pè a! Pa nan pa pa.